peyi anglè a, m pa ka gaspiye l la non ava. M gentan ba w youn ou ban m youn. Ann tonbe nan kreyòl. Ah, ok. E ou ka atake m wi, e ou ka atake m wi. N ap ansanm, n ap ansanm. Lè m di n ap ansanm, e n ap, bon, e Fednel se li menm avèk Darlin k ap host pwogram 20 an. So, Vag Lavi e ap la, e Ti Madad ap la, Mechanste ap la, Shassy ap la. M panse ke, e jan nou t ap di an, e weekend Orlando a l ap vrèman bèl. L ap bèl. E, yeah, l ap bèl anpil. E l ap gon bèl, l ap gon bèl Fednaelle tou la. Yeah, yeah. Fednaelle la menm e ka ougan l ale pou l bèl wi. Oh, je suis flattée. Merci. Wi, Fednaelle la bèl. Vag, sa k pase? Mana, ou konnen, e jodi a m ap di sa, ou konnen mwen avèk Live nou te fè yon ti tan ap travay ansanm, donk. Wi. Ah bon? Wi, nou byen lontan. Radio? Nou byen lontan. M pa t konn sa non. Kolòn mwen. Wi. Oh, m pa t konn sa non, Vag Lavi. Lontan. Wi, ay kolòn mwen. Non, nou menm, nou menm ou konnen, nou pa, menm jan avè w Fredly, egoyis pa metye, nou pa egoyis nou menm. Yeah. Èske w, Vag Lavi, an pasan, èske w konnen resaman lè m moute, ok, fò m di moun yo, lè m deplase, lè nou wè m nan Bedjine Kadilak, nenpòt kote ap jwe, lè nou wè nenpòt kote Klass ap jwe, lè nou wè nenpòt kote Vag Lavi ap jwe, lè m deplase, mwen deplase, se Fredly Jean Baptiste, Impression Beauty Salon ki mennen m, se mwen k mennen tèt mwen. So, se pa X, se pa Jean, se pa Y ki fè sa, e sa k fè, tout staff Vag Lavi a, espesyalman Kaliko Production, Gérald Firmin, e tout ekip Klass la, ok, e ekip Kadilak la, lè moun sa yo wè m, yo kontan paske mwen menm mennen tèt mwen. Donk, Fredly pa di bay m ba lotèl, Fredly pa di peye tikè pou li oubyen fè si oubyen fè sa. Ou konnen resaman papa, pandan m ap, m te Boston epi m te moute espesyalman paske se premyè prestasyon live Vag Lavi nan lakou Boston. Vag Lavi se yon nèg ke m ap fonksyone ak Vag Lavi depi lontan e nan Planèt Kreyòl n ap goumen, Planèt Kreyòl kraze sou nou, yo refè Planèt Kreyòl, etsetera. Donk, yon moun ke m konnen lontan. Ou konnen gen moun ki di, a gade misye, misye toujou ap pran woulib, e woulibè sa a, kounye a l wè Vag Lavi gen figi. Moun nan pa konn kote m sòti a Vag Lavi non. Moun nan pa konn kote m sòti a Bedjine, li pa konn kote m sòti a Kolonèl, kote m sòti a Bob Kayou, kote m sòti a X, kote m sòti a Fredly, Fredly, fò w konn sa byen. Se sèl anplwa wi Ayisyen bay tèt yo san yo pap touche wi. Pale moun mal wi. Laplipa wi. Ou wè anplwa sa? E lè moun nan wè l fè yon kenzèn, li ap pran mwa li pa touche a e pwoblèm nan. Bon ou wè mwen menm? Ou wè mwen menm? M bezwen yon moun pou m peye pa kenzèn pou pale m mal. A e pale mal e piblisite delivrans. Pale mal piblisite delivrans wi. Ou pa konn lè yon moun ap fè pib pou ou, pale mal piblisite delivrans. E lè tant moun nan ap pale w mal, donk ki fyète m. Kounye a m vin yon mesye w ap travay avè m men m pa menm peye w. Sa di chak kenzèn ou pa touche, ou wè mwa rive sou ou w ap pale. E w ap travay. E m ap travay mwen menm. Lè manje nan, ban m pa ba w manti. Manje nan men w ap bay, w ap pale m mal. San w pa menm konn sa w pral manje demen, mwen menm m p ap ba w manti, m ap manje jodi, m ap espere demen, dayè m pa manje tout non. M ap bay, ou menm menm kisa w konnen nan pale mal ou anreta, yo bare w. Kounye a pale mal se piblisite delivrans. L'homme propose, Dieu dispose. Dieu dispose. Wè, moun nan pa bezwen met nan tèt li, l ap pale w mal la. Pawòl pa tach menn, yo p ap jwenn ni sou mwen. Men, sèl sa, lè w fin kòmanse pale mal twòp, w ap wè lè w reyisi a, li pral tounen yon achiv pou l raple w pase w. Ou wè depi nèg a poko di nou te konn manje pate ansanm, epòk ou pa t sou ou pa t sou anyen. Gade, gade misye la kounya k ap pran pòz. Ou wè depi l poko di w sa, ou p ap mennen. Ou poko nan mizè. Ou poko mennen non. Ou wè lè, ou wè egri, gen wouj, gen nwa, gen jòn, gen vè, li gen dwa chwazi gri, e gri l chwazi, l vin yon egri, sa e koulè prefere l. Ou konprann? Ou wè la, sa se koulè prefere l. Ou wè la, egri a se kat memwa tout moun k ap mennen. Li se yon achiv pou ou. Pase egri a pou al rale sa w te fè pou l raple l, pase ou pa t gen bakòp la. Menm ou menm pa t save. E li k t ap save pou ou. Men bat pou pase w bèl. Ou konprann? Bat pou pase w bèl. Enben, DG. Yo. Vag, enben al jere, vag, ban m kite w jere, m ap fin fè rès la fèt, epi e sè se ke m pral eseye refè kontak ansanm avèk e mesye yo. M panse mesye yo ap kontan w. Bertrand Tèt Kana, e ki la, e Didi Komedi, Vag Lavi, brother. N ap wè tout ekip la ap ansanm, e le 20 Orlando, nou menm n ap la depi 17 Orlando, e n ap fè 17, 18, 19, 20, epi e n ap fè tout lannèt Orlando, so sè se ke n ap met ansanm. Dayè, nan pwogram 20 an, Fednaelle ap nan pwogram sa espesyalman, men n ap la depi 18 lan nan tout aktivite yo nèt k ap fèt Orlando. Enben, Fredly, bon bagay zanmi m, anpil respè, mwen m la pou ou. On love. Ou konnen frè w la pou ou tou, nenpòt lè li ye. At any time. Epi tou, bon bagay, m ap parèt sou sòl la la, ou jere bèl la, ou menm ale wa zanmi m jiskobou. Nou gen de nan mwen. Ou konprann? Thank you, brother pa m. Love you, man. Mwen renmen w anpil. Vag Lavi, mwen renmen w anpil, frè m. E m kontan chak etap ke ou pran, paske sou zye m, m konn kote w sòti, m konn ki ti frap. M ap swiv. Yo, Vag Lavi, m te konn ap peye lè wi, man. Ap peye lè Planèt Kreyòl, fè tikèt, ranmase ti monnen w pou ap peye Planèt Kreyòl wi, man, pou kenbe emisyon an wi. Nèg yo p ap konn sa non. Pou m kenbe emisyon, m ap peye ti kòb mwen, gade, m ap sanble l, fè bwat sekrè. Fednaelle konn sa m ap di la. Epòk ti pitit la. Lòt demwazèl la, m pa janm, ou konn kiyès wi? Lucy J, Lucy J. Ok, n ap peye Planèt Kreyòl. Lite wi, moun nan pa konn pase w zanmi m. Men mwen menm. Pa konn pati sa de mwen tou non Vag Lavi, paske m pa t janm di ke m t ap travay nan radyo, m pa t janm di sa. Pa t janm konn sa. Sa w di m la Fed? Wi, m t ap Vag Lavi nan emisyon. Kòman l te rele Vag Lavi Show? Ah. Vag Lavi Show, n ap melanje. Vil la cho, nou bay tout non. Wi, nou t ap sa. Yo, ebyen, Vag, al jere men brother, se yon plezi frè pa m. Kenbe la, mèsi. Y ap fèmen pou mwen Freddy, m ale. Al jere, al jere, one love, one love man. PC1 konfime. Konfime, baw. Baw. Pale mal piblisite delivrans. Pale mal se piblisite delivrans, rèd. Ok bro. Ok, medam mesye, nou te ansanm avèk Vag Lavi Fed. Donk Vag Lavi ki anime, ki anime live lan pou nou. E Fed kòman w ye? M wè w byen bèl. E m konnen ke w t ap fè ti tan la pou w fè ti fikse, ti bagay makiyaj, ranje cheve. M pa fè anpil. Nou pa fè anpil. Bonswa Mana e bonswa, rebonswa a tout fanatik Fednaelle yo, Fedlame, Fedlovers, Fednation. Donk jodi a nou resi wè m nan live avèk manager mwen, donk nou gen anpil bagay n ap pote pou nou e espere ke nou tande epi konprann. Genlè e 7 n ap peze wi Mana pou nou konfime nou menm. N ap peze 7, n ap peze 7, oubyen nou ka peze 7 oubyen nou ka peze 1. Yeah. Bon, jan m t ap di talè a nan debi live lan, m kontan wè w, Fed, e m kontan wè w, sa fè m plezi, e m panse ke fanatik yo tou kontan wè w tou. E nou te anonse depi 7 è, menm lè te gen yon ti reta bò kote pa m, paske mayo sa ki sou mwen an, se yon emisyon ke nou sot fè ansanm avèk Koko, ki se Adapt to Survive, Adapte w pou survivre, e m fè yon bèl emisyon a misye, misye se yon atis, kòmsi misye gon, yo, Brain misye vrèman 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 son bagay tèt chaje e se premye entèvyou ke m fè avèk misye e m te bay tèt mwen jodi a pou m fè l efektivman m annik fè l Miami epi m kouri moute donk pou m te vin e fè ti pale sa ansanm avèk moun yo e m pa kwè ke m panse ke se 2 evenman yo k ap gen pou fèt espesyalman e Orlando Caribbean Festival kote ke mwen te sipoze jwenn e Joe ok li di mwen li di mwen Elise bon m gen enpresyon moun yo pa fin twò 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 abitye ansanm avèk IG a Fed ban m yon segond ou mèt pale Fed ban mwen tcheke pou m wè si m jwenn non sa paske yo ban m yon lòt non la yon sèten de Elise ki se m ta sipoze. Bonswa fanatik yo, donk mwen konnen nou anfòm e mwen menm tou nou konnen m anfòm. Donk jodi a nou nan live lan se egzakteman pou nou pale de festival lan k ap fèt 20 mars. Mwen konnen tout Fedlame yo, Fedlovers yo y ap debake an foul pou nou vin bay sipò nou. Donk nou konnen tout travay lan aprè Bondye nan syèl la epi manadjè mwen ki te mete tout li menm, se nou menm ki fè l, se nou menm fanatik yo ki fè l, paske se nou menm ki sipò an, se nou menm ki tout bagay lan. Donk si jounen jodi an mwen ka afiche kòmsi pou m patisipe nan evenman sa, se gras avèk nou menm, aprè Bondye e manadjè mwen. Donk fòk nou deplase e mwen menm tou mwen ta renmen rankontre tout fanatik mwen yo k ap viv Orlando, k ap viv, ki pa twò lwen de Orlando tou. Donk mwen ta renmen pou nou tout la jou sa k ap 20 an, pou nou tout la avèk mwen, pou nou vin bay love lan. Ok, ou fini Mana? Wi, mwen fini, mwen fè jonksyon ansanm avèk, ansanm avèk, ok, Eli, ok, e bon, banm di Joe, mwen jwenn dam lan, mwen jwenn madam Elise Barthelmy, men malerezman li decline, donk, eskize, malerezman li decline, e talè banm yon segond, Malerezman li decline. Si m te ka jwenn, si m te ka jwenn Fabienne. Ok, vwala, m jwenn request lan. Ok, boom. Ok, la m ta sipoze ansanm avèk ekip lan. M ap gade m wè èske sa ap mache efektivman la. Wi, fanatik yo se bòs. Hi Fabienne, kòman w ye? Ah, je la, fatige, men mwen la. Bonsoir. M wè sa nan vizaj ou. Fabienne, m ap prezante ou Fednaelle. Fednaelle se Fabienne. Fabienne. Bonsoir ma belle. Bonsoir, bonsoir Fabienne. Fabienne se PR festival la, se youn nan moun k ap travay lontan, lontan ansanm avèk ekip lan Dayiti, Joe e tout ekip lan nèt. Donk se yon moun ke m kotwaye anpil, moun ki respekte moun, e moun ki saj, ki humble, epi ki jere medya ekstrèmeman byen. M pa konnen ki chapo ankò ke m ka bay Fabienne. Fabienne, se yon plezi jodi a pou mwen fè ti pale ansanm avèk ou sou koze e weekend e Spring Break Orlando an. Donk, kòman w ye, sa k ap fèt? Nou la, nou la, mèsi. Mèsi pou envitasyon an, mèsi pou tout moun k ap gade yo. Donk, weekend sa a, se yon weekend tèt chaje, se pral yon weekend lòbèy, yon weekend pale anpil, donk n ap tann tout moun. Nan festival sa a, non pa m se Fabienne, or Fabi, I go by Fabi as well. Nou jere media relations, artist relations, and overall the management of the festival. Donk, nou gen diferan chapo, nou gen diferan manager ki travay nan diferan depatman pou jere diferan aspè nan festival la. Donk, nou pare yon bèl weekend pou nou la. That's great. Oh mon Dieu, n ap tann nou. Weekend sa, se yon weekend pou nou pa vrèman rate, paske pral gen lòbèy nan stage sa. Avèk non sèlman stage festival la, men tout aktivite k ap fèt nan weekend yo de vandredi a dimanch. E kòm alòdinè, nan chak festival yo, nan chak edisyon yo, alò, nou toujou gen youn, de, twa, kat atis entènasyonal. E nou genyen, nou konn gen Mister Kila, nou pase Davido deja, nou te gen Mavado, nou gen Spice, ki se yon Jamaican, m kwè n te gen Shenseea tou, yon fwa, m pa vrèman sonje, Wayne Wonder, donk Alison Hinds, Alison Hinds as well, and Konshens, ki se yon big dancehall in Jamaica, it's very big. Wi, wi. Wi, nou pran diferan atis nan diferan island, paske vrèman, bi an, paske si w swiv anpil festival karibeyen ki fèt Etazini, de Miami, Orlando, de Atlanta, de New York, nan tout diferan vil yo, menm LA, Los Angeles, gen diferan spektak karibeyen. Malerezman, se prèske kilti jamayikèn nan yo vann. Ameriken, depi yo tande Karibeyen, yo panse nan tèt yo reggae. Depi yo tande yon reggae, menm soca prèske ap pran devan nou, men nou pa vle sa fèt. Yo plis ap vann reggae an, yo plis ap vann dancehall lan. Byen si yo gen yon koneksyon avèk lang lan tou, paske pa bliye mizik reggae yo, yo an anglè kanmenm, malgre yo gen ti patwa jamayiken an ladan l, men li an anglè, yo plis konekte avè l. Nan tèt yo, se sa ki mizik karibeyèn nan. Donk nou menm, nou vrèman nan yon lit, lit sa pa ka fèt nan 1 an, nan 2 zan, men nou nan yon lit vrèman pou nou fè yo repanse sa ki rele kilti karibeyèn nan. Lè yo panse de kilti karibeyèn nan, kounye a yo ka panse de konpa, yo ka panse de rabòday, yo ka panse de kilti pa nou an, e sa nou menm n ap eseye vann. Non sèlman nou fè yon spektak kote yon Ayisyen ap byen enjoy li, yon Ayisyen Ameriken ki leve isit ap byen enjoy li, but as well, yon moun kòmsi ki pa vrèman konn konpa, l ap vin tande dancehall lan, l ap vin tande reggae a, l ap vin tande soca, men nou tou vann li yon lòt aspè de Karayib lan ke l pa t konnen, ki se konpa. Avèk lòt bagay ke peyi nou ofri, byen si. Donk se sa vrèman bi a. Kodak Black e misye gon mizik a siksè la k ap mache anpil, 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 e tout kote. Ah wi, li gen de mizik. Men the latest one, li fenk drop one, not too long ago. Exactly. So, e Kodak Black ap gen pou li pèfòme nan festival la. An nou ale nan kòmansman. Fed, se sè ke Fednaelle gen kesyon e pou ou tou. E kòm youn nan moun k ap gen pou li host e fèt k ap fèt nan 20 an. E alò, depòde an, piske nou konnen gen plizyè fèt k ap fèt nan menm jou sa. Donk, an nou ale nan debi a. N ap rive, konferans de près lan se ki lè? Paske m konnen konferans de près lan m pa janm rate l. Konferans de près lan se ki jou? Apre pou nou antre nan 18 nan bal e kay e Bedjine lan, etsetera. Donk, an nou ale du début jusqu'à la fin. Wi, près konferans lan se sou envitasyon sèlman l ap ye, byen si, avèk diferan medya. e media, sponsor, etc. Wi, of course, of course. Bien sûr, bien sûr. Se media, the headliners, the performers, e tout ap la, epi sponsors yo tou ap la. Epi apre sa tou, yon bagay ke n ap fè ki vrèman diferan ane sa, se yon Afro-Caribbean Art and Fashion Show k ap fèt vandredi apre près konferans lan. Se yon vrèman yon platfòm ke n ap eseye kreye pou nou vann kilti lan nan yon lòt aspè tou.